Zanmi YouTube mwen yo, yon lòt fwa, mwen tounen lakay nou. Bonswa, bonjou, kòman nou ye? E jodi a mwen vini avèk yon videyo pou nou, m kwè anpil nan nou deja konn sa, konprann, kote Annie Alerte siyen yon kontra tèt anlè, kontra vire tèt anba pou li. Pa bliye abòne avèk chanèl sa. Nou sou chanèl pa nou an ki se Sans Faute Music News. Sa vle di m pote tout dènye news sou atis ayisyen yo e atis aletranje yo. Nou pa pale anpil, pa bliye abòne, like, kòmante e pataje, konprann, pou nou ka vin avèk plis bagay pou nou. Ann al nan videyo a dwat! That's it. Ok, ann ale non Kay. Ok. Mwen menm, sa m anvi di w, se ke kòman w ap rezoud pwoblèm sa. Se sa k pi enpòtan pou mwen. Ok. Donk, on sèl jan m ka rezoud pwoblèm nan ka, se genyen yon avoka, mete yon avoka sou dosye a. E erezman, m gon avoka sou dosye a kounye a. Men sa m pral pale Kay. Rezon ki fè m ap di tout bagay sa yo, m ap di l paske gen anpil atis an Ayiti oubyen atis ki fenk vin isit ki pa konnen sa sa vle di lè yo rantre kò yo nan yon bagay ke yo pa konprann. Mwen rantre Ozetazini le 16 janvye 2016. So, an 2017, m poko gen ankenn anglè sou mwen. Ok? Mwen rankontre avèk yon dam ke mwen mande l, se mwen ki mande madam nan pou vin manadjè m. Mwen mande l, mwen di l ke mwen gen talan, m ap chèche pou m kapab fè rive nan mizik, mwen ta renmen ke w ede m. Avèk kè m, avèk tout sansiblite m, tout inosans mwen, mwen mande yon moun pou vin ede m. Lè dam nan rantre nan vi m Carel, se te yon moun, e kòmsi se te yon sè Bondye te voye sou wout mwen. Se yon moun, lè bagay yo difisil, m ale kote l, men m pa t janm panse si yon jou, se t ap worst enemy m nan lavi m. Paske si m rankontre avè w, mwen soti Ayiti, mwen pa pale anglè, mwen ba w tout, mwen ba w tout dwa sa pou ban m yon papye pou m siyen l, mwen pa janm panse ke w ap ban m yon papye k ap fè m tou siyen lavi m ak lanmò m, lavi karyè m. Paske ou konnen kisa mizik vle di pou mwen. Ou konnen kijan tout fanmi m, se avèk, se kòmsi se sou do m yo kanpe avèk mizik. So, m ap kouri siyen papye. Ban m esplike ba lajan l ye a. Aprann nan lavi a, pa tout moun ap fè sa ki bon pou yo pou yo pwoteje tèt yo. Ou menm se pou toujou bat pou pwoteje tèt pa w an retou. Se sa ke w aprann kounye a. E m byen kontan ke w di sa, se ke sa k ap fèt la, se vre ke ou viktim de li, piske mizik ou pa ka soti, ou siyen yon papye ke w pa t konprann, eksetera. Se sa ke w vle ke moun tire de sa k ap pase. Wi, wi, men m bay siyen papye a. Lè madam nan ban m kontra a, se te mwen menm avè l sèlman. Premye bagay ki genyen, w ap ban m yon kontra, yon atis ki sot ann Ayiti, m pa pale angle, ou ta sipoze gen yon witness ki pou la, ki pou chita avè m, ki pou fè m konprann kontra a, men kisa l ye, men kisa l ye, pou nou avanse. Ok, li ban m yon kontra, mwen siyen kontra. Mwen siyen kontra a, mwen kwè se te an out 2017. An out, le 20 out, yo ekri l wi la, le 20 out, le 22 out 2017. Ok. M fin siyen kontra avè w le 20 out 2017, pa vre? 2017 a 2018, 2019, ou pa janm soti anyen. Kontra a te di konsa ke w ap soti yon albòm, albòm w ap soti a, w ap gen 50 pousan sou li. Pa vre? Nenpòt ti pwoblèm ki gen antre nou, ou kan ou cancel bagay mwen. Kòmsi si m ta gon, sipoze gon videyo k ap soti la jodi a, jis paske m gen dwa fè yon pòs sou Instagram ki deranje l, Li cancel, li cancel pou l soti mizik la. Fanatik ap joure m chak jou, ap di m ou paresez, m ap travay di Carel. M pral, m kòmanse travay. Donk sa vle di ou vle di m ke emosyon Sheila te konn jwe anpil sou karyè pa w, alòske ki pa gen okenn rapò avèk kontra. E sa deranje jisteman sa ke ou menm ou te vle fè avèk karyè w. Egzakteman. Nenpòt ti fache l fache, nenpòt ti pwoblèm ki pase antre nou, li gen rapò sou karyè m. Pa vre? Li kanpe, li fè kòlè, li pa deside avanse, oke nou kite l la. Oke? Pa gen pwoblèm. Aprè tout tan sa yo, lè kounye an, lè a rive, e m jwenn moun k ap mande m entèvyou la pandan m ap pale avè w la, eskize m. Lè a. Pa al pale anpil. Ou wè youn nan bagay ke m vle w fè la, Nou pa pral diskite de kòman ke ou menm ou pral fè aspè legal. Nou pa pral pale twòp de aspè legal. Mwen gen de twa kesyon pou m poze pa rapò a dire kontra a e ki kantite mizik ke w anrejistre pandan kontra a e ki kantite kòb ke Carisol oubyen Sheila te envesti nan ou. Lè mwen travay, lè m kòmanse bouk, mwen premye travay, m al travay nan studio Brooklyn. M te gen prèske 7 mizik. Si m ap bay manti, nenpòt moun ki konnen Chico, bati, basis, moun Chico Boyer. Moun ki jwe, Nan basement kay Chico, m konn sa trè byen, m konn le studio. M travay on album. Anpil moun toujou ap di ke mwen paresez, se sa ke m pa soti mizik, ok? Anpil moun ap voye di mwen nou pa ka pale bagay legal la, men m ap jis eksplike kijan bagay la ye pou on moun pa rete kòmsi w ap lonje dwèt sou mwen oubyen w ap lonje dwèt. M pa konnen, nenpòt bagay ka tounen kont mwen. Moun yo di bagay ap tounen kont mwen, whatever. I don't care. Because nan sa m rive la kounye a, pa gen anyen, m pa gen anyen m ka fè. Anie Alerte pa pou mwen ankò. Ok? That's. Annie pa li comment yo, let's go. Ok. So kounye a, so kounye a, e, m fin travay plizyè pwojè. Ok? Pou plizyè rezon ki pa ni nan mwen, ni nan li menm, on move bagay pase avèk Chico. Chico di ke li pa bay Li pa bay album. Li pa ba w mizik ke w t anrejistre yo. Wi, li di paske si m ap travay avè yo a, they don't see you win. They wanna get money in their pocket. I'm not gonna give the song anymore. Ok, sa vle di m gentan gon album ki pèdi la. M gon dezyèm, m gon dezyèm m al travay nan on studio New Jersey. M kòmanse travay album nan. Bagay rive ankò, menm bagay la ankò. Tout moun di, yo pa kanpe avè m, yo pa dakò. E kòmsi m Annie, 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 chill, chill. Annie, Annie, Annie. I swear to God. Annie, I know. Annie, Annie, Annie. Annie, relax. Annie, m ap oblije voye w ale. But I have, but kritike, ap di ke ou paresez, ou this ou that. They don't know what I've been going through. Any little thing, nenpòt ti bagay ki rive, yo mete yon pòz sou karyè m. Pandan m siyen yon kontra, ok? Men di, you know what, that's fine. Mwen rete la, mwen rete la, mwen rete la, Carel. Mwen rete la, m ap kontinye goumen, mwen rete la, mwen di ke, you know what, n ap gen album nan together. E son moun, that was someone that I love. On jou, m sonje Matinik, Carel, mwen di l sa. Li te gon pwoblèm avè m, li panse ke li M te Matinik avè w, lè n t ale nan Konpa Festival la, novanm 2018. Li panse m prale, li panse m prale. Mwen di l, cheri, m pa gon pa m ap fè. Si m gen pou m mouri demen, si Dye vle, m ap kite tout bagay nan men w pou w pran swen manman m ak timoun yo pou mwen. Paske m ka fè w konfyans. That was someone that I love, Carel. And si se manti m ap bay, Bondye mèt pran vi m aswè a. I know, I know, Annie, Annie, I know that. Annie, Annie, mwen viv ou menm avèk Sheila deja, nou t ansanm. Men kounye a, Ann avanse yon ti kras, ann avanse yon ti kras. Nou te Jakmèl, nou te Jakmèl an janvye ane pase, ou te fè m tande yon ekip mizik. Yeah. Pale m de mizik sa yo. Yeah. So kounya, lè mwen, lè bagay lan rive nan 10, kounya la, gon dènye bagay ki pase antre nou. The manager dropped the contract. Li broke, li di, and I have it in email, I have it everywhere. She said, I don't wanna work with you anymore. Get me someone to bail me out. Mwen ekri l, mwen di l, cheri, nan endistri HMI la, pa gen bagay konsa. Kote m pral jwenn avèk tout kòb sa pou m remèt ou, pou m retire album nan nan men w? M pa gen, m di, ok, you know what? Just do it. Just do it. Epi pran 50 pousan pa w la, touche kòb pa w la. Epi tou, pou n kapab kontinye. Ok, pa gen okenn pwoblèm. Pa gen pwoblèm nan sa. Ann fè album nan, se yon album n ap fè, ann nou fè l pou n fini. Li di non, li p ap kontinye travay avè m ankò. Mwen ba l twòp tèt fè mal, whatever, m pa bezwen rantre nan twòp detay. Mwen di ok, pa gen pwoblèm. Kounye a Carel, m antre Ayiti, m ap kòmanse chèche, m ap mache kay sponsor pou m jwenn moun ede m pou bail me out nan kontra a. Lè mwen isi, mwen menm chita, premye moun mwen chita avè l, moun nan di m, you know what Annie, I understand and I'm ready, I'm gonna help you. Konbyen kòb ou bezwen? M di l tan kòb, li di pa gen pwoblèm, m ap ba w 10,000 dola pou soti nan kontra a. Premye moun ki di sa ban m 10,000 dola. M al chita kay yon dezyèm moun. Dezyèm moun nan di m, you know what, I understand, I'm gonna help you. M ap ba w 10,000 dola. Sa fè 20,000 dola m gentan konnen m ap jwenn, ok? Mwen tounen isit, mwen mande l chita, mwen di, mwen di, mwen jwenn kòb la, mwen di, mwen jwenn, m ap jwenn kòb la, sponsor ap ban m kòb la. M di, men kounye an, m di, men kounye an, ann nou wè kijan w ap ka, kijan w vle pou m fini ak kontra a. Li di m ok, l ap prepare yon kontra pou mwen. Lè l vin ak kontra a, Carel, mwen chita nan kontra a, madam nan di m konsa ke even mwen fin peye 45,000 dollars la, l ap toujou gen 50 pousan sou yon pwojè l pa met deyò. Mezanmi, come on! M di, ou pa sòti yon pwojè, pa vre? Ou pa mete pwojè a deyò. Poukisa kounye a pou m fin peye w 45,000 dola? Epi kounye a ou vle pou m ba w 50 pousan sou li ankò. Li pa bon pou mwen. M di l pa bon pou mwen. Wi, but èske, atan Annie, èske w te siyen kontra sa a? Non, m pa siyen l. M pa siyen l. M di m pa ladan l, li pa bon. Sa vle di kontra 45,000 dola ou pa siyen l? Li pa siyen. M di l pa bon pou mwen, m byen kontan ke w di sa. Wi, m di li pa sou mwen. Li pa bon pou mwen, m p ap siyen l, m pa dakò l. M tounen lakay mwen. Lè m chita avèk moun, kòmsi moun ki alantou m, m gen yon moun ki ede m anpil isit, se moun ki te antre m yo, li di m, you know what, se ou k fè lajan. Peye l. Li te travay nan pwojè a vre, ba l 50 pousan an, mande l yon payment plan, peye l pou kontinye paske ou pa ka kanpe nan mizik, ou pa ka kanpe mizik ou. M di l ok, pa gen pwoblèm. Mwen rele l, mwen di, you know what, I agree. M ap fin, m ap peye w, m ap ba w 10,000 dollars, epi every month, nan kòb m ap travay, Carel, m se yon moun ki rayi 9 to 5. M al fè 9 to 5, mwen sanble kòb nan 2 mwa m fè 10,000 dola. Ok, m ap fè 2 zèdtan pran tren chak jou, 2 zèdtan ale, 2 zèdtan tounen pou m peye kòb la. Ok, se pa moun, m pa jwenn okenn sponsor non, men kenn moun, m travay di pou m fè 10,000 dola. Lè m fin fè 10,000 dola a, mwen bay Moses avèk Jensen, m di Moses ak Jensen, men cheri, al kote l, di ke mwen jwenn kòb la, m ap ba l 10,000 dola, paske m ap ba l 1000 dola chak mwa pou m ka. Li fin pran 10,000 dola Carel, li pa janm di mwen, li pa remèt mizik, li pa remèt anyen. Ok. Men, tande Annie, lè w fin di l, sa vle di ou pa gen pyès kontra ke w siyen avè l pou 45,000 dola. Jensen a Moses pale avè l, paske se yo menm, m pa t vle nan bagay sa ankò. Mwen di mwen menm, m p ap antre nan bagay sa ankò, paske bagay la twòp pou mwen, m pa ladann ankò, m retire kò m ladann. Mwen kite Jensen a Moses jere l. Mwen di Moses, m di Moses Jensen, res, m di, make sure. Make sure ke nou jwenn kòb la, ok? Nou jwenn kòb, nou jwenn, li ba nou yon kontra, lè n ap bay kòb la. Yo di non, pa gen pwoblèm. Li, yo ba chèk la. Yo ba nou chèk 10,000 dollars. Jiska prezan, ki, mwen menm nan tèt pa m, ou te, e sa nou te pare? Se sa nou te di, pa vre? Lè w fin fè, lè w fin fè l, ou fin pran kòb la. Mete, mete, mete m deyò, lage m. E m pa gen pwoblèm pou m ba w 50 pousan. Kisa m fè jodi? Kounye a, tande, tande, Annie, ki dire kontra ke w te siyen an 2017 la? Konbyen tan? M kwè se 2 zan l te ye. Eben, sa vle di l fini an 2019 la, alò? Li te di ke l ap soti yon albòm nan kontra a, lè l soti albòm la l ap pran 50 pousan. Se sa l te ye. Men albòm pa janm soti, mizik pa janm soti. Kisa m fè? Kisa ki fè m, kisa ki fè m merite ou vin worst enemy m kounya? M konprann ke ou gen dwa blese, ou gen dwa santi ke m pa t dwe ale, paske ou antre m nan fanmi ou, whatever, whatever. But, sa se lavi. Lavi, nou gen dwa ansanm la, nou pa ka avanse, fò n aksepte l. M pa ka kenbe w, fò w pa kenbe m tou, fò w kite m ale. Mizik se lavi m, se mizik mwen fè pou m goumen, pou m kanpe tèt mwen. Ok, kounye an, 2 janvye a lè w anonse ke mizik la pral soti a, ou pat janm tande l ankò? M pa janm tande l. Se yon semèn avan, avan mizik la soti, e mwen rele Wanito. Carel, m vin rive yon kote m pa ka ekri ankò. M ap mache nan studio, peye lè studio, m pa ka fè anyen, m pa ka ekri. Mwen gon lòk nan lespri m. Ok? Mwen ekri, mwen ekri, mwen ekri Abdias Laguerre. Mwen di Abdias, m pa gen anyen m ka fè non. Li di m, ah, m ap fè Wanito Bon, bon mizik. Abdias, Abdias goumen. Abdias kanpe. Son mizik yo te gen depi nan lòt pwojè yo. M achte mizik. Ou vle di m ke Ou pa janm renmen m nan pa t anrejistre pandan w te sou kontra a? Menm! Se nan men Wanito m achte l pandan kowonaviris la, Carel. Te m ba w ti dlo ankò, kontinye pale. Carel, se pandan kowonaviris la wi m achte, m achte, m achte, m achte, m achte mizik la nan men Wanito. Carel, lè m ap peye kòb mizik la, s on semèn travay mwen fè. Ok, mwen fon semèn travay, mwen voye, mwen voye transfè a pou Wanito, pou Wanito vann mwen mizik la wi. Oh. E kòman, ak de ki dwa ke l ap, ke l ap, ke l ap, ke l ap bloke mizik yo la? Pou l di ke se copyright l ap bay YouTube copyright. Ou konn sa k fè m mal plis, Carel? Se paske lè m al gade sou YouTube, YouTube di ke mizik sa se pa mizik mwen. M fè, oh! M di mesye mwen achte mizik mwen. Se Abdias ki ede m. Mwen menm mwen panse ke son mizik ki te anrejistre pandan w te sou kontra. Non. Non. Wow. Non. Li pa gen kenn rapò. Li pa gen ankenn rapò. Carel, gen anpil moun k ap di ke, e ou kwè live sa ka ban m pwoblèm lè m al nan kot? Live la p ap ba w pyès pwoblèm, se verite w ap di. Se verite m ap pale. E ou konsa ke m deside pale l Carel, avan yè m fon live avèk Guy Wewe, m pa t vle rantre nan tout detay. Gon moun ki ekri m ki di m konsa ke, oh, gen anpil moun k ap di men se men di. M di ban m di yon bagay, m te gen dwa gen nenpòt defo Carel, m te gen dwa fè w nenpòt bagay. Men sa ki gen rapò ak verite a, se verite li fò w aksepte l cheri. Fò w aksepte l. Non, gon moun ki di, gon moun ki di ke si w pale l ou p ap ka rele l nan kòt. Se pa sa ke l ye, men sa pou n konprann. Carisol, ki se konpayi ansyen manadjè a, se li menm ki ap bloke Annie. Annie pral kontratake. Se pa Annie ki pral rele manadjè a nan kòt. Annie pral kont atake pa rapò a sa ke yo menm y ap fè l konnen. Li deja rele m nan kòt deja, Carel. Carel, li voye 3 616. I got served. Li gentan sèvi m deja. Pa vre? Kounye a mwen menm, e sa k fè, lè m wè premye lèt la vini, m di, ah, sa pa ka kanpe karyè m, panse ke. W ap pale de lèt 29 me a ke m gen la a? Wi, cheri, se dènye lèt la w jwenn. Mwen m ap resevwa lèt depi 2 semèn. Men nan tèt pa m, mwen di, you know what? Sa pa ka fè m anyen. Sa pa ka fè m anyen. M ap tann lè nou rive, lè nou rive pou n al nan kont, paske mwen m pa gen pwoblèm. Èske fi a pa depanse lajan? Of course li depanse lajan l. M p ap bay manti. M pa gen dwa pou m janm bay manti sou vi m. Si w ap travay avèk yon atis, se nòmal w ap depanse lajan w. Bien sûr. Men, kounye a mwen menm antanke moun. Non, e pou sa kontra a tou garanti lajan ke w depanse yo. Exactement. Kounye a mwen menm antanke moun, ou panse m pral pran lajan w pou m vire do m al atis avè l? M p ap janm fè yon bagay konsa, m te prè pou m peye. Ou konn kisa w ta ka di m pa prè pou m peye, Carel? Se si w pa t wè m bay premye vèsman an, m travay m bay premye vèsman an. Mwen travay, mwen bay premye vèsman an. Nan tèt pa l, li gen dwa panse ke se kèk sponsor ki ban m lajan an. Ok. Kounye a, ok, ann ale pou n kalme bagay la yon ti kras. Sa se te yon relasyon pwofesyonèl ke w ap pale la. Wi. Men o nivo pèsonèl, nou pa gen zanmi an komen, nou pa devlope pyès relasyon prive. Nou te plen zanmi an komen, men mwen vin rive yon, mwen vin rive yon kote, mwen vin rive yon kote m oblije koupe tout zanmi. Ban m di w poukisa. Kòmsi m santi, even me against the world. Mwen santi tout moun leve kont mwen, Carel. Pa gen moun ki kont ou, Annie. We love you, we love you, e ou gen anpil talan, ou gen motivasyon, and I know Mwen menm konnen jan ke ou anvi sa ke ou menm ou genyen la a kounye a. Jan ke ou travay pou li. I know that. Carel, e kòmsi m t yon kote, tout zanmi nou te gen an komen, mwen retire. Ou konn poukisa m di, you know what, m pa vle m ap di bagay ki ka deranje l, l ap di, moun ap vin di m men sa l di, moun pral di l men sa nou di, kounye a la, pou nou nan, pou nou gen plis pwoblèm ke kote nou ye deja a. M pa t vle pwoblèm sa yo. Mwen koupe tout moun. Ok mwen kanpe tout moun mwen pa nan pale okenn zanmi ankò menm atis m fè mizik avè yo mwen retire kòm paske m pat vle tout back and forth sa yo Carel kounya la tout moun ap dim konsa ke oh ou bèt nwa ou blese l paske li te vle li te vle w rive m di men si w te vle m rive nou pa ka travay ansanm Kite m di w pa gen pa gen sa ladann ou te siyen yon kontra avè m m gon pwoblèm pèsonèl avè w w ap rezilye kontra a nan bon tèm epi tout moun fè wout yo. Pa gen zafè, pou mwen menm, pa gen zafè fè moun mal oubyen anpeche moun evolye, alòske jisteman nou kapab ansanm rezoud yon pwoblèm. Epi mwen pa wè tou nesesite pou ke yon moun. Carel, mwen chita plizyè fwa ak madam nan, mwen chita avè l, mwen di l tande men sa n ap fè. M di si kòb la, mwen pa gen kòb la pou kounye a, but mwen gen sponsor. E mwen menm di l! Nenpòt kòb sponsor ban mwen lè album nan sòti, m ap ba w tout jiskaske m fin peye 45 mil dola pou m fin peye w li pi vit. Kisa pou m te fè ankò mezanmi? Ki sa m fè la ki gen tò? M pa kwè m gen anyen ki fè anyen ki gen tò. Mwen fè tout sa k depann de mwen pou m remèt. Paske ou depanse kòb yo vre. Ou bay enèji w. Ou toujou la pou mwen. M toujou di lè moun ap di, oh, ou menm ou fake, ou pa ka konsa, yon moun pa ka rayi w konsa, l fè tout bagay. M di non. Fò w toujou aprann sonje. Ok? Lè yon moun te kanpe avè w nan lavi, lè sa pa t bon, li te kanpe avè w, pa kounye a paske sa kòmanse bon pou w annik vire do w ale. Nou pat bezwen rive nan kesyon kont la jounen jodi a. Nou pat nan tout, nou pat bezwen nan tout bagay sa yo. Nou te Non, kite m di w, kite m di w, men sa m panse, men sa m panse. M panse ke al nan kot, rele lajistis, se konsa sosyete a fonksyone, m pa gen pwoblèm pou li. Men pwoblèm, pwoblèm ke mwen genyen, se lè ke li gen malis dèyè l. Sa vle di lè yon moun deside itilize jisteman, e ann di, e konfyans ke yon moun te fè w, w a fè yon abi de konfyans avèk zouti lajistis. Si se sa k ap pase, m panse ke li wrong, E m kwè ke jisteman fòk nou jwenn yon fason pou nou rezoud sa. Annie chérie doudou, mizik lan trè bèl by the way, mwen byen renmen li. Men kounye an, an nou pale de yon lòt bagay. Èske w panse ke fanatik k ap gade w la, piske mwen gen moun ki di ke yo anvi sipòte w, kapab sipòte w, jwenn fon pou w rezoud pwoblèm lajistis ou, ou dimwens fin peye e kloz rezilyasyon kontra ke w te gen? M se pou ede m paske m nan sitiyasyon kounye a, m ap toujou kontinye travay pou m ka kontinye peye l. Si yo menm yo vle ede m tou, I'm very like, thank you. Te m pa ka bay mizik vag, m pa kwè on jou tou pèsonn ap konprann. M pa kwè pèsonn ap konprann nan ki nivo, nan ki nivo ke mwen renmen mizik. M pa ka bay mizik vag. Si yo vle ede m, ke yo ede m ka. That's it. Ebyen vwala, donk antre nan DM Annie e jere sa pou li, epi pou ke bagay sa rezoud san pwoblèm. E m kwè ke, m big up ou di Roodboy ki di Annie m avè w, m panse ke youn nan bagay pou n konprann, gen anpil moun ki di pou m delete live sa, petèt m ap delete li, petèt m p ap poste l. Ou vle m delete li? Wi, paske m konnen, m konn nan sa m pran la, y ap itilize live lan pou yo fini avè m. E se si. Yo pa ka fini avè w. Yo pa ka fini avè w. Annie, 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 Annie. Mwen wè ou menm k ap mache pran kamyonèt nan Digicel Stars pou w rive nan konkou a kote w te ye a. Mwen wè ou menm k ap mache kriye, k ap pase nan tout legliz e pye w blanch, k ap chèche moun pou vote w nan Digicel Stars. You wanted that. Ou vle sa. Ou grangou pou sa. E m konnen ke jisteman, jan ke w motive pou sa. Sa li menm, si gen on moun ki mande m, ban, site m on atis ke w konnen ki vle jisteman reyisi nan karyè li, san ezite m ap di Anie Alerte. Mwen konnen ou menm jisteman ki pye w te kase, ou te gen yon konsè pou te fè nan Haiti Cœur de Femme, ou monte, ou pandan w backstage avèk Becky, ou lage Becky a pou w chante sou pye w kase. M konnen sa Anie, m konnen jan ke ou menm ou vle ke moun apresye w pou juste valè w. Ou pa moun k ap fè stipidite pou moun wè w. Ou vle ke se talan w ki mete w kote ke w ye a. And I know that. E lè m konnen sa, m p ap ka kite jisteman on pwoblèm legal kèlkonk fè ke karyè w kraze oubyen ou gen difikilte pou fè sa ke ou menm ou gen pou fè a. Annie, e mwen menm pa egzanp, mwen gen bon relasyon avèk Sheila, Sheila ap toujou gen bon relasyon avè m, paske se yon moun ki nice, ki nice avè m tout omwens, e m pa gen pyès pwoblèm avè l. M pale avèk li e tout sa l te toujou di m se ke fòk yo peye l. Donk si se peye pou n peye Sheila, pou Sheila kite w an repo, pou ke la karyè w kontinye, n ap peye Sheila. E m kwè ke youn nan bagay ki enpòtan ke ou menm ou dwe konprann, se ke majorite moun k ap gade la, yo pa vin la pou jije w, yo pa vin la pou kritike w, yo vin la pou yo ede w. And everything is gonna be alright. Thank you so much, man. Thank you, thank you, thank you. I really love you guys. Thank you so much. With all my heart, thank you. And sa rive jodi a mwen menm avèk ex mwen la, se pa t janm sa m te deside, se pa t janm te vle. M konnen moun pral di ke, paske li toujou met nan tèt li ke I never loved her, I never care about all she does for me. I know that she doesn't speak that Creole. I want her to know that I really appreciate all the things that she have been done for me. But at the same time, I need to go because music is my life. I can't give up. I need to go. Annie, mwen menm mwen renmen bay, mwen renmen preche pa legzanp. Mwen fenk pwomèt ou 500 dola pou n kòmanse. Thank you so much, man. Thank you. Thank you. Ok, kounye a tou, si m ka pale a Sheila pou l ta di, eben ok, n ap kite sa pase, e li t ap pi bon, lè sa m ta ka fè yon lòt bagay a 500 dola sa. Ok. Antouka, mèsi bokou, Annie, nou renmen w. No problem.